E konsènan 2 jèn yo ki pratikman fè aktyalite e kote ke tout sosyete, tout fanmi an, e tout medya yo tou, e jèn yo tou, ap pale de, malerezman, de ensidan malere sa yo ki pwodui kote ke 2 jèn sa yo, yo mouri kalsine. Yo te kite kay yo madi 23 jen 2020, kote ke vè 7 è edmi yo te kite kay yo di maten, yo ta pral nan yon repetisyon nan Levilat, e kote ke yo pa janm tounen, fanmi yo pa janm arive jwenn timoun sa yo e n al dekouvri kadav sa yo kalsine nan Taba 41. N ap di ankèt lan sanse fini o nivo de la Direction Centrale de la Police Judiciaire. Nou rete nan faz entèpelasyon. E nan pwochen konferans lan, n ap an mezi pou nou kapab elabore plis e tou vini tou a moun ke nou entèpele yo. Deja genyen plizyè moun ki tande, asavwa fanmi pwòch 2 jèn sa yo, egalman l'artiste Misty Jean ki tande e ke dcpj tande. Nou sou de trè bòn pis, vrèman de trè bòn pis, e n ap fè limyè sou dosye sa a, e popilasyon an gen pou okouran trè pwochènman de dosye sa a ke nou pratikman deplwaye nou pou ke nou kapab pote yon rezilta bay popilasyon an e sosyete a ki viktim e jèn yo tou ki ap pale de sitiyasyon sa a malerezman ki rive 2 jèn ki te gen tout avni yo devan yo, ki gen lavi a boulva devan yo, men malerezman yo pèdi lavi yo, malerezman. Men a savwa pou minè lan, bon, se sèten ke gen dè zendis ke nou jwenn, ke nou arive wè ke se malerezman se 2 kò minè sa yo, e jan nou di toutalè a, nou pratikman a 90 pousan fini avèk dosye a, nou pral kounye a nan stad entèpelasyon. Dizon, nou pral arete moun. E popilasyon pral wè ki moun sa yo ki enplike nan lanmò, nan asasina e kalsine 2 jèn sa yo. A 90 pousan de ankèt la, ou kapab di deja kisa k te motive krim nan? E, bon, se sèten ke lè n ap vini avèk arestasyon, n ap bay chèf dakizasyon. E nou kapab tou elabore un peu plus. Men sa ki enpòtan an, nou sou la bòn wout. E nou di popilasyon an mèt fè n konfyans e o moman opòten nan pwochen konferans lan nou ap aranje nou pou ke nou kapab okouran de dènye evolisyon an e wè moun ke n arete nan kad dosye sa a. Se la m te vle di w, gon tèz sakrifis ki evoke, sa kenbe? Bon, e jan nou di an, e de tout fason genyen asasina, genyen meurtre, genyen e omisid. Se omisid jisteman k ap travay o nivo de sa. Men jan nou di an, e tout sa k ap genyen an tèm de enfòmasyon, nou ap an tout transparans, popilasyon an pou konnen.